di w mèsi paske ou toujou gade e tande. Nou salye tout zanmi k ap koute nou. Nou kontan pou nou avèk ou. Pawòl Bondye, li di pawòl sa a. Si Bondye pou nou, kiyès moun ki ka kont nou? Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Women 8, vèsè 31. Pè Selès, nou kontan pou nou te la. W a beni chak moun k ap tande pawòl sa a. Nou mande w pèmèt pawòl sa a va kouvri yo. Dans le nom de Jésus, nou priye w, amèn. Chèzami, nou pawòl sa a se sèten, s on verite e s on pawòl reyèl. Pafwa, ou pa wè wout. San w pa fè anyen moun pa vle wè w. Pli souvan e moun ou ede, e moun ou fè wout ak yo, e wout, e moun ou ba yo anpil enpòtans e yo, e moun sa yo ankò ki leve dèyè w, e yo t pa vle wè w, e yo t pa renmen w. Pli souvan e yo k ap chache e taye zèb, mete po fig anba plan pye w. E moun ou fè byen, yo di granmesi yanm e kout gòl. Alò, granmesi zoran e kout gòl. Donk, e pli souvan e moun ki konn tout vire tounen w ki leve kont ou. La a, e sèl Bondye k ka sove w. E sèl Bondye k ka delivre w. E gen lòt moun tou, doktè konn fè tout kalite tès, epi pa gen anyen, doktè a pa wè anyen. Yo bwè tout sòt kalite konprime. Konprime a pa ka pot solisyon. E sèl Bondye ki ka ede. E sèl Bondye k gen dènye mo a. E sa k fè mwen ankouraje w, ou menm, bat pou w gen Bondye kòm pilòt ou, bat pou w gen Bondye kòm kapitèn ou, bat pou w gen Bondye kòm gadyen w. Paske si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Wi, si Bondye pou nou, ki moun ki ka kont nou? Pawòl Bondye di, pa pè, pa krent, sa k avè n nan, li pi fò pase sa k ap mechan yo. Chèzami, m panse jodi a, fò mwen menm avèk ou ta di Bondye sa mèsi. Pou nou di l mèsi pou lasante l ba nou. Nou ta dwe di l mèsi pou lavi. Nou ta dwe di l mèsi pou pwoteksyon. Nou ta dwe di Bondye mèsi pou atansyon l ba nou. Mèsi paske li pèmèt nou vivan nan kò sa a. Paske lòm di yo pral fè sesi, yo pral fè sela, men pa bliye dènye mo a e nan men Bondye l ye. Pli souvan lè n ap pale la, anpil nan nou konn di, o demen maten. Men, demen pa pou ou, demen se pou Bondye. Kisa w wè si mwen menm avèk ou lè n ap pale pou n ta di, demen si Papa Bondye vle, oswa demen si Bondye vle. Konprann? Donk, nou dwe konnen desten nou pa lan men lòm, ni pa lan men ou menm. Destinasyon nou e lan men Dye Toupisan li ye. E pa lan men Yagwe, e pa lan men Èzili, e pa lan men Danbala, e pa lan men Ogou Feray li ye, men e lan men Letènèl dèzame, Bondye Toupisan. E li menm, demen se pou Bondye li ye. E pa menm lan men latè li ye. E pa lan pye mapou a, e pa lan sous dlo a, men e lan men Bondye. Demen li pa konsène e labalèn. E li pa konsène lasirèn. Men demen e pou Bondye. E sa t fè benedisyon pou moun ki mete konfyans yo lan Bondye Senyè tout bon an. Se moun ki manke dimansyon, ki pa kwè si gen yon Bondye. Kijan w ka konprann ou menm ou reyèl alò w panse Bondye pa reyèl? E lòm fèt ak sanblans Bondye. Donk, benedisyon pou moun ki konnen demen pa pou yo, demen e pou Bondye. 12 janvye 2010, te gen anpil moun ki gen kavo lan lakou yo, lan bitasyon yo, lè tranblemandetè a pase. Gade non, menm kadav yo yo pa jwenn. Donk, genyen de kadav e chen t ap manje yo. Yo pa t ale al antere lan tonm, paske demen pa pou lèzòm, e pa lèzòm ki gen pwojektè lèzòm nan, li pa konn kijan demen ap ye, men demen e lan men Bondye li ye. Kit gen moun ki ògeye, gen moun, gade non, ki pran pòz li inyore le Dye kreyatè. Men, sa m ap di la l serye. Demen, apre demen, ane sa, lòt ane, plizyè santèn milyon ane, tout depan le Dye toupisan, li menm ki fè syèl ak tè a. Paske lèzòm, dayè, yo e wè yo wè yo la, ki nivo etid yo, yo pa konn kote yo soti, yo pa konn kilè yo prale, e yo pa konnen, paske yo panse yo mèt tèt yo, yo pa mèt tèt yo. Pèsonn pa konn kilè l ap mouri. Men destinasyon nou, lavi nou, e lan men Bondye Toupisan. Bwè dlo lan vè, respekte vè. Gen yon maksimòm krent pou Bondye. Gen respè pou li. Ajenou devan l. Konfese a bouch nou, mande l padon pou peche nou yo. Donk, renmen Bondye, onore l, adore l, ba l glwa e chonje pou nou di l mèsi pou byenfè l yo. Paske byenfè Bondye yo, yo anpil nan lavi nou. Yon lòt fwa ankò, chèzami, Bondye li dign de glwa, li dign de louranj e li dign de remèsiman. Pawòl Bondye di, si Bondye pou nou, kiyès moun ki ka kont nou? Men e lè Bondye pa pou ou, kiyès ki ka pou ou? Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Men e lè Bondye kont ou, kiyès ki ka echape w anba kòlè e chatiman Bondye. E lè Bondye pa pou ou. Lan sajès Bondye, lan grandè Bondye. Si Bondye t ap okipe lèzòm, li pa t ap fè anyen pou lèzòm. Paske lèzòm soti lan awogan lèzòm, lan frekansite lèzòm. Donk, lèzòm, laplipa lan yo, yo konn kouri, yo pa konn kache. Yo sou yon bren bwa, y ap koupe bren bwa. Nou depan de Bondye epi nou panse nou ka fè òklò ak Bondye. Nou ka kenbe tèt avè l. No! Se yon mank de konpetans, yon mank de kapasite, yon mank de dimansyon lè yon moun nan yon sitiyasyon li panse li ka kenbe tèt ak Bondye. Gade Farawon, li te panse li ka goumen ak Bondye. E finalman, Farawon te peye sa a tout lame l la. Paske lè ti poul cho, ou mèt konnen e malfini dèyè l. E lè malfini dèyè ti poul ki cho, ti poul la malfini. E l viktim nan men malfini. Mwen mande nou pou nou obeyisan ak Letènèl, gen krent pou Bondye, renmen Bondye, adore l. E lan Bondye pou nou mete konfyans nou, e pa lan zidòl. E Bondye pou nou sèvi. Wi. Lan latonm nan, Bondye va la ak nou. Lan mòg la, l va la ak nou. Lan simityè a, la di non jamè tousèl. Donk, swete pou Bondye beni w, pou Bondye touche w. Ke Bondye beni w. Babay tout moun. Mèsi Senyè, mèsi Bondye. Mèsi Papa, nou te kontan pou nou la. W a beni chak moun ki t ap tande pawòl ou.